pran bebe m nan, kounye a m pral fè yon ti kouche. Ay, m vrèman kontan vre wi, bebe m rele m la, m ap tann li la. M santi m fyè de tèt mwen. Dyaspora nan men m. Bagay bèl mesye lè w gen dyaspora nan men w, w ap voye ti kòb ba ou. San pwoblèm, w ap jere lajan. Bagay sa yo, ou konprann. Dyaspora sa vini pou vin chifonnen m. Pou vin mete m sou pik mwen, m gen lontan m pa sou pik mwen. Mete m sou koulè m, mete koulè nan mitan tèt mwen monchè. Nan lakay la pa gen anyen mesye, nou pa gen anyen pou nou jere m la, jere m yon 10 dola ameriken la mesye pou kont. Ebyen, pa gen pwoblèm menn. So, m ka ba w 10 dola se vre men, men e pa kòb ameriken non bòs. Non, sa w mèt ban mwen menm. Non, pa m pa mande w menm. Ah bon, bon mesye se pou jere m mesye se lakay la pa gen anyen. Yo, ale. Respè papa. Pa gen pwoblèm. Respè, respè. Yes. Eh, mesye, n ap wè mesye. Pa gen pwoblèm. An lage wi. Dakò big man. Yo men, ou konnen m sezi men. Chak jou misye gon 10 dola l ap mande m men, bagay sa. M santi m kann sa men. M bouke men. Konnen nèg la e zanmi nou l ye men. Fò jere misye, men fò bagay yo chanje papa. M leve m ale papa. Al manje lakay la bèl. An premye, m chache nimewo patnè a, m pa jwenn. Sa k pase la mesye? Si gen yon travay l ap jere, m pa menm ka jere m travay sa. Kèt. E demen maten madanm nan kouche la, m pa ka jwenn anyen ba li menm. Anyen pa fè lakay la menm. Yon 50 goud nan pòch mwen lage, m pote l ba li, m wè sa l ka fè ansanm avè l. Li mèt se yon soup li ta fè, paske mwen m grangou, m kwè l grangou. Sa pou m fè? Waw. Cheri, kouche ou pa fè anyen menm non, leve m pa t ap dòmi ou pa fè anyen, ou konnen m grangou baby. Hein? E kisa m pral fè? Pa gen anyen dan. Kisa m pral fè? Yo te pati maten, ou te kite bagay? Si w te gen ou t ap kite? Yeah. Ah, ok. E kisa w vle pou m fè la kounya? Kisa w vle fè? Bon, bon, kòm ou pa, m gon 50 goud la, fè m avè l te met son soup w ap fè. Afè la m grangou, m pa gen sa m gen. Bon zanmi m sot fè m kado l la, mwen di m ba w la fè m ansanm avè l. 50 goud. Wi cheri. Kisa w wè 50 goud ka fè? Sa w wè cheri paske m pa gen. Men sa m ka fè avè l? Ya. Se li m gen, se li m gen. Kisa w konnen m ka fè ak 50 goud? Imajine w lè mwen gen, m konn ba w plis. Men se li menm se sa m gen. Se yon moun fè m kado. Si m te gen, si m t ap travay, m t ap ba w plis cheri. Ba w kado. E depi maten fè w dwa soti a kote w te ye? M t ap pale ak nèg ki nan baz la. Ah, kounye a chak maten w leve, ou di al travay, se nan baz ou ye. Aprè w vini, 50 goud ou pote. Se li m jwenn. Se li w jwenn? Ya. Kisa w konnen m pral fè ak 50 goud? Fò w ka fè yon soup avè l cheri. Bon, poukisa, poukisa? Kouman pou m pou sòp la? Ou wè m malad? E pou sa w ka pale avè m? Kouman kijan pou m pale avè w la? Depi maten w soti, ou vin pote 50 goud ba mwen, kounye a w vin di m sa si se konsa m ka pale, m te di w malad? Men 50 goud ou tande. Kèt men tout sa m fè, tout sa m fè m pa bon. Ou pa jwenn travay, ou pap travay. Ou jwenn 50 goud pou te bay fi a men li voye l sou ou. L ap pale avè w dwòl, e ou pa ka konprann. Fanm engra anpil menn, pou mizè m pase ansanm avè l, tout sa m jwenn pou m pot ba li, m konn bay 2000, 3000, 4000, 5000, men jodi a men 50 goud mwen ba li, li pa pran. Fanm engra anpil. M pa konn, si se yon moun k ap jwenn nan tèt li, li gen pou l wè sa kanmenm. Li mèt fè sa, li mèt maltrete m, Bondye konn tout bagay. Si m pa renmen l pa fè. M pa ka tiye tèt mwen, m pa ka al vòlè. Sa m fè? Bondye pitit ou m ye, m pap dekouraje. M konnen fò m met yon travay nan men m kanmenm pou m kòb pou m jere madanm nan. Depi maten soti, 50 goud yap vin ban mwen. Sa eksplike non cheri sa vin nou fache. Ay, ay, enben nèg sa depi maten soti, m tande 50 goud epi ban mwen. Gen nèg sa wi kap fèm fache konsa. Depi maten li soti, vini, mare ma, 50 goud li ban mwen. 50 goud jò, goud cheri, jò tande. Sa pou fè? Oh, m te kè menm si sa pa bay pou m ka fè, m alèz se malad m malad. Ou gen feblès. Genlè pa, genlè se sa. E nèg yo sa. Jamè m pa konn sa. Se nèg yo sa. Depi maten li soti, di ki kote li te, la baz li te, 50 goud la yon moun ki fè kado l. Sa li nan baz, li bay vag nan baz la. Se pou te konnen konsa, gade m tap voye anlè m pa trap li. Jamè m pa konn sa pou m fè avè l. Kou nan dous, kou nan dous avè l. Pran pòz damou, pa kale je. Se pa pòz damou tifi, bon kou timoun avè l. Kou timoun avè l, kou timoun nan poko tap mouri bonè. E sa. M pap pran lanmè ankò non, jamè m pap pran lanmè ankò. Pa kale je, pa met fanm sou ou. Mwen wè, wè ti gason an, nou te koz avè l la, mwen m avè l 100 pou 100. Fè pou di. Fè yo. M te gen pou m t al achte mayo m al pran l avè l. Wi. M p ap fè anyen la. M ale avè w. Kote mari byen? Woy, m kite anndan, m voye 50 goud la figi. Bueno, antouka, ta renmen w konsa isi, mwen pa prale pou sa, tande. Tann mwen la. Dakò, cheri. Kèt. Kouzin, ou prale la w sòti? M sòti. Bon, m di w la. Kot fanm nan ba w sipliye nan peyi? Oh, kisa w vle di, kouzin? Ou pa moun ki ba w sipliye nan peyi la? Antouka, kouzin, a di se kouzin, se kouzin mwen ye, fòk m respekte l, ok? Ou fini? Wi, m fini, wi. N ale. Bon, m fè vit fin ranje chanm mwen. Pou m al fè yon bagay pou papi. Bon, m degaje m fin ranje chanm nan. Paske m poko fè anyen pou papi. M pral wè sa m degaje m fè pou papi la. Bon, m degaje. Wi, m fè m fini. Bon, m degaje m fè yon bagay pou papi maten. M fini avèk chanm nan. Oh. Pa fatige pitit mwen. Kote w te ye pitit mwen? Ou nan dedan? Wi, mwen te anndan wi. Bon, ou konnen m lage kò m la, dòmi prale avè m nèt wi. Wi, wi, men papi leve atè al kouche sou kabann anndan, li pa fè sans pou kouche atè a nan. Ah, wi, wi pitit anm. Yo, e chen men. Nou pa pral fè anyen lakay la, nou fè yon kontwole blòk la la men. A men ga pa gen pwoblèm men, n ap enjoy. Bèl timoun. Wey, cheri. Mami. Mami, silteplè. Kisa nou pral fè jèn nonm? Non, malerezman ke m gen enpresyon ke si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w cheri. Sa konsa monchè? Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm? M anfòm. Trè byen? Wi. Ah, se ou anfòm vre wi. E sa fè m kontan wi cheri. Cheri m rankontre avè w. E jodi a, M santi w anfòm vre wi cheri. Kòm toujou. Bon, malerezman, so, se yon reyèl plezi pou nou rankontre jodi a, paske depi byen lontan m ap chèche w, m pa t janm ka jwenn ou. So, m santi m kontan anpil. Ou gen yon bèl souri sou lèv ou cheri. Jis m ta renmen w pale avè m, so, m konn tout sa ki nan panse w. Konn sa ki nan panse m? Ya, malerezman m ta renmen konnen, paske, so, m ta renmen konsidere w kòm yon moniman istorik pou w fè m sonje tout sa ki te pase nan tan lontan. Tout tan w rankontre avè m, se sa w toujou ap di. Cheri, m gen enpresyon ke si m pa t renmen w, m pa t ap janm ka di w sa. E paske m renmen w, cheri. Gen anpil moun ki ta renmen nan plas ou. Cheri, sa fè m plezi mwen rankontre w sou wout mwen ankò. Sa pral demontre m ke ou se moun pa m nan. Ah vre? Wi. Paske, ou vrèman okipe panse m anpil. Wi, tout bagay sa yo. Wi. Cheri, èske se m vle jodi a pou w ban m nimewo w? Nimewo m tou? Wi. Ehe. So, malerezman ke m konnen ke fwa dènyè a m te mande w nimewo telefòn ou, so m pa konnen si l ap valab pou w te ka ban m nimewo telefòn ou silteplè. Se sèl nimewo telefòn mwen ki enterese w la wi. Ya, malerezman ke cheri. Jodi a la, m ta renmen gen kontak ou cheri, pou nou jis pale, ok? A chak fwa ke ou kwaze avè m, ou toujou ap mande m nimewo telefòn mwen. Sa vle di ke se sèl sa ki enterese w? Non, sa ka rive cheri, jis fòk nou kominike, ok? Pa gen pwoblèm. Hey. Mèsi bokou. Kòm se sa ki enterese w, ebyen men li. Ok. M ap rele w. Babay. Kèl ok pou m prale? Prese m ap tann ou. Konnen nou pa ka rete. Enben, ya m gen nimewo, n a pale aprè, tande. Cheri, fò w rele m, wi. Ok, bye bye. Dakò. Pa twò mal, non. Ou konnen mwen ankouraje. Shit man. Jan manzè banm enfòmasyon sa la, fòm ta rele ti nèg ki te di li rekonèt manzè a wi. Pou m ta mande l enfòmasyon an pi byen. Jere l man, m gen kòb. Depi maten menn, m chita m pa fè anyen menn. M pa ka ret konsa non, fòk genlè fò m pran lari a m al nan yon bras wi la. Bon, patwon m te travay avè a, si l te fè yon ti rele m la, li te ban m yon bagay, m panse e Bondye ki t ap fè sa pou mwen la, paske m pa gen anyen menm la non. Kanmenm, m panse ke misye ap rele m, paske fò m fè yon bras a misye kanmenm. An, misye rele m wi. Alo. Ya, sa k gen la, sa k gen la? Ya, pat. An, dyaspora. Non, travay. M panse ke ou t ap rele m deja wi, men so, lari a pa bon mwen non. An, ebyen ok. Demen si Dye ve. An, ebyen ok, ok, ok. Non, kounye a m p ap ka, e demen si Dye ve m prale. Ebyen dakò freo, pa gen pwoblèm. Rad matant mwen pa menm gen rad, tonton m pa menm gen rad mesye, gad on kaka. M la fè kaka lòt bò a mesye, wè m pral anlè a la bòs la. Wè, m konn tande timoun yo fè en dous. Ti bò sa, li ka fè dlo sikre. Mwen yo pa vle m pran anndan, pa okipe yo. Dlo sikre, wè, dlo sikre sa, wè jou l pa dous, m fout kraze ti po sa. Mwen m konn m pa nan. Pitit la! Pitit la! Wi, papa. Depi maten, m pa wè kokiyòl, kote kokiyòl? Wi, papi, depi maten kokiyòl leve, li pati, li pran lari pou li, anyen kokiyòl pa fè anndan kay la la, depi l leve, se pati kon vye avadra nan lari a ki pa gen anyen pou l regle anndan kay sa a la. Mwen ou menm k ap dolote dèyè kokiyòl, ou p ap di kokiyòl anyen, w ap dolote l. Bon, m pa dolote l, m pa dolote l lakay la menm. Poutèt se li menm m voye pran deyò. Pou l fè w travay, pou l ka wouri do fè travay nan lakou a. Kounye a la, l ap mache e tcheke grenn mache lakay moun. Epi, li pa ka mache nan lakou a. Kite l vini, m ap donmaje l. Papi mwen m p ap di l anyen ankò. M pa gen anyen m ap di l ankò, se ou menm k ap dolote l. Dayè w te voye pran l pou l te vin ede m anndan kay la la. Li pa deside ede m fè anyen depi l jou li pran lari mwen p ap di anyen ankò, wa degaje w avè l. Pitit anm ou pa bezwen, ou pa bezwen fatige w. Kite l vini la, lè l vini la m ap regle l. M ap regle l tande. Kaka mesye, wè bòs la, wè mwen menm, m gen yon bagay m pral fè anndan kay sa la frè. Wè yo twò fè kaka, ann pale lòt semèn nan ya konn kiyès m ye. Ya konn kiyès m ye ann te pale fò ou pa gen tande. Moun nan gen la bon ou konnen mwen m tande ti vakabon sa t ap fè kaka. Oh tonton sa k gen tonton? Depi maten m poko wè nou tonton wè, depi maten m ap mande moun nan lari m konnen w toujou nan domino a. M chèche de kote w te ye w nan domino a m ba w. Sa k gen tonton ou konnen fò m salye w. Non tonton w pa bezwen bay ti bagay. Tonton ou konnen m al dèyè w de kote nan domino a tonton. Wè ti sa m chèche l pou m bwè dlo si pwen. Paske m konnen w se yon granmoun. M ka di w ou se yon granmoun depi w wè moun ap fè nan gode w toujou anvi bwè dlo bagay moun. Ou se yon granmoun ki derespektan. Ou konn sa m di w la tonton. Men wi tonton ou konnen mwen menm son moun, m renmen w anpil wè dlo sikre sa sèlman m di w pa bo ladanl tonton, ou son moun ki derespektan anpil tonton, m konnen w, m konnen w depi lontan wi tonton, depi lontan depi wè manman m te konn di m ou konn ap ranmase kou sa wi tonton, yo konn di m sa.